Medam, mesye, bonswa, byenvni sou chanèl pa w la. Ebyen, aprè sanksyon Kanada avèk Lèzetazini mete sou do kèk òm politik avèk òm dafè nan peyi Dayiti, ansyen premye minis Jean Henry Céant avèk Laurent Lamothe yo di yo pral trennen peyi Kanada lajistis paske li mete entèdiksyon didipa e mete entèdiksyon kontre yo kòmkwa se son de moun ki ta patisipe nan kesyon konivans avèk gang epi detounen lajan, sa k rele lajan sal la, epi nan asosyasyon malfetè. Selon Jean Henry Céant, li di li santi li trè sipri paske yo di ke li nan konivans ansanm avèk de gang ame epi detounen lajan. Bò kote pa Laurent Lamothe, li fè konnen li genyen depi lè li te minis nan gouvènman Martelly a, li se yonn nan moun k ap lite kont gang yo nan peyi Dayiti. Premye minis Laurent Lamothe di li fè tout tan li minis l ap goumen kont gang yo, li pa wè pou ki rezon Kanada li menm enplike l nan dosye sila. Li di pou rezon sa, yo pral rele peyi Kanada tribinal pou fè respekte dwa yo kòmkwa yo menm yo pa nan okenn konivans ansanm avèk gang ni de prè ni de lwen. Selon Jean Pierre Bailly, li menm li t al depoze yon jè de flè nan anbasad Kanada a paske Kanada pran yon bon desizyon kont mesye sa yo, nou konnen kantite lajan ki gate nan kesyon Petro Caribe, kesyon 25 stad, ebyen pèp la vin rive yon moman li pa kapab ankò selon Jean Pierre Bailly, li di bravo peyi Kanada pou sanksyon li pran kont mesye dam sa yo k ap gagote, gaspiye, fè sa yo vle ak lajan leta peyi Dayiti. Pa bliye w sou chanèl pa w la, abòne, kòmante, like yon lòt fwa ankò. Medam, mesye, bonswa, byenvni sou chanèl pa w la. Ebyen, aprè sanksyon Kanada avèk Lèzetazini mete sou do kèk òm politik avèk òm dafè nan peyi Dayiti, ansyen premye minis Jean Henry Céant avèk Laurent Lamothe yo di yo pral trennen peyi Kanada lajistis paske li mete entèdiksyon didipa e mete entèdiksyon kontre yo kòmkwa se son de moun ki ta patisipe nan kesyon konivans avèk gang epi detounen lajan, sa k rele lajan sal la, epi nan asosyasyon malfetè. Selon Jean Henry Céant, li di li santi li trè sipri paske yo di ke li nan konivans ansanm avèk de gang ame epi detounen lajan. Bò kote pa Laurent Lamothe, li fè konnen li genyen depi lè li te minis nan gouvènman Martelly a, li se yonn nan moun k ap lite kont gang yo nan peyi Dayiti. Premye minis Laurent Lamothe di li fè tout tan li minis l ap goumen kont gang yo, li pa wè pou ki rezon Kanada li menm enplike l nan dosye sila. Li di pou rezon sa, yo pral rele peyi Kanada tribinal pou fè respekte dwa yo kòmkwa yo menm yo pa nan okenn konivans ansanm avèk gang ni de prè ni de lwen. Selon Jean Pierre Bailly, li menm li t al depoze yon jè de flè nan anbasad Kanada a paske Kanada pran yon bon desizyon kont mesye sa yo, nou konnen kantite lajan ki gate nan kesyon Petro Caribe, kesyon 25 stad, ebyen pèp la vin rive yon moman li pa kapab ankò selon Jean Pierre Bailly, li di bravo peyi Kanada pou sanksyon li pran kont mesye dam sa yo k ap gagote, gaspiye, fè sa yo vle ak lajan leta peyi Dayiti. Pa bliye w sou chanèl pa w la, abòne, kòmante, like yon lòt fwa ankò. Medam, mesye, bonswa, byenvni sou chanèl pa w la. Ebyen, aprè sanksyon Kanada avèk Lèzetazini mete sou do kèk òm politik avèk òm dafè nan peyi Dayiti, ansyen premye minis Jean Henry Céant avèk Laurent Lamothe yo di yo pral trennen peyi Kanada lajistis paske li mete entèdiksyon didipa e mete entèdiksyon kontre yo kòmkwa se son de moun ki ta patisipe nan kesyon konivans avèk gang epi detounen lajan, sa k rele lajan sal la, epi. e nan asosyasyon malfetè. Selon Jean Henry Céant, li di li santi li trè sipri paske yo di ke li nan konivans ansanm avèk 2 gang ame epi detounen lajan. Bò kote pa Laurent Lamothe, li fè konnen li genyen depi lè li te minis nan gouvènman Martelly a, li se yonn nan moun k ap lite kont gang yo nan peyi Dayiti. E Premye minis Laurent Lamothe di li fè tout tan li minis l ap goumen kont gang yo, li pa wè pou ki rezon Kanada li menm enplike l nan dosye sila. Li di pou rezon sa yo pral rele peyi Kanada tribinal pou fè respekte dwa yo kòmkwa yo menm yo pa nan okenn konivans ansanm avèk gang ni de prè ni de lwen. Selon Jean Pierre Bailly, li menm li t al depoze yon jè de flè nan anbasad Kanada a paske Kanada pran yon bon desizyon kont mesye sa yo. Nou konnen kantite lajan ki gate nan kesyon Petro Caribe, kesyon 25 stad, ebyen pèp la vin rive yon moman li pa kapab ankò selon Jean Pierre Bailly, li di bravo peyi Kanada pou sanksyon li pran kont mesye dam sa yo k ap gagote, gaspiye, fè sa yo vle ak lajan leta peyi Dayiti. Pa bliye w sou chanèl pa w la, abòne, kòmante, like yon lòt fwa ankò.